M ap di bonjou, bonjou oubyen bonswa. Sa va depann nan lè ke w ap gade videyo sa. Mezanmi, m pa ka sispann remèsye nou, m pa ka sispann di nou kijan nou fè m santi ke m djanm, m gon fòs. Se gras a nou jounen jodi a, nou resevwa sa, jan ke n ap gade la. Se, ban m kite nou gade. Ban m kite nou gade. Wayayay! Nou k ap gade mezanmi, an mwen retire l. Sa se plak YouTube voye pou mwen. Gras a nou menm, m ka gen plak YouTube sa. M renmen nou anpil. Thank you pou tout zanmi, tout fanmi, tout fanatik ki te toujou ap sipòte m. Mèsi pou gras ke nou fè m. Mèsi pou lanmou ke nou gen pou mwen. San nou, pa t ap gen granmoun blòdè. San nou, m pa t ap gen plak sa. M renmen nou anpil. N ap kontinye travay la, nou p ap kanpe. Pa bliye, sa pral fèt la, se sèl nou k ka fè l e se sèl nou k ap fè l. Thank you pitanm yo. Wè, gade, nou pral selebre nan yon live sou TikTok samdi pwochen. Ret branche, m renmen nou. Thank you. Pitanm yo, fanatik mwen yo, pa ri m, pa pran plezi sou mwen. Si n ap tande bout freestyle sa m pa wè atis se pou remèsye n. Sa s on premye pa nan liv lavi a. Nan liv granmoun blòdè wi sa m te reve a. Kounya nou fè l vin reyalize come true. Si m pa ta di nou mèsi, sèl si m ta fou. M di mèsi a tout moun ki te toujou lage m, ki te toujou moutre, ki te toujou ap sipòte m. Se gras a nou ki fè m ka sa jodi a. Wi gon plak YouTube se gras a nou wi la. Nou pa t panse sa gen sa k te rayi. Men m pa engra m sonje gout dlo k te premye wouze mayi a. Mèsi pou tout kòmantè, gen sa k mande kòman m fè. Pou n ret soude avè m gen moun ki menm panse maji m fè. M te kite yo pale lè yo te di ke m p ap monte. M te gen yon lafwa se nan nou ke m te konte. Sa pwouve m ansanm nou fò, on sèl nou fèb. M p ap janm sispann di nou mèsi. Yeah. Ok. Pa on rapè ni on freestyler. Men m jis mete vwa m sou beat sa, se jis pou m ka fè nou santi kijan nou vo anpil pou mwen. Paske san nou, m pa t ap gen plak YouTube la. Mèsi pa sifi. M ap big up tout moun ki te toujou konn pataje, fè kòmantè, gade videyo yo. M renmen nou anpil. Kontinye pataje, abòne, ale pi lwen epi lanmou ap kontinye. M renmen nou. Thank you pitanm yo. Thank you pitanm yo. Thank you pitanm yo.